ki pwoblèm ki pou ta genyen si m ta chwazi leve konsa, m di konsa m pral nan yon antèman, yon moun ki chè ansanm avèk mwen, jan m ye a la a? M pa gen dwa sa a? Kounye a rezo yo, eklerasyon yo, pa ban mwen menm dwa pou m abiye jan m vle, jan m santi m konfòtab pou m ale nan antèman yon moun ki chè ansanm avè m? Rutshelle leve, li se yon bèl fanm, li gen bèl fòm, li met yon bèl rad sou li, li abiye, li pral nan antèman manman l. Li pa t gen pou l te bay moun tout eksplikasyon sa yo non. Li poste, li di, Ou te toujou di m abiye tankou si m pral nan yon fèt pou m ale nan antèman w. Mwen fè l wi manman. Se Rutshelle k ap pale a manman l. Se Rutshelle ki pèdi manman l. Se Rutshelle ki nan yon move moman. Yon atis. Yon moun ki popilè. Pèp ayisyen, jodi a, m ap gade m wè anpil nan nou pa konn sa yo rele konpasyon. Gen nan yon moman yon moun ye, si w wè w pa renmen l, ou pa bezwen di l ou pa renmen l. Ou jis fèmen bouch ou. Tann! Tann lè l tounen sou pye l ankò. Tann lè l fin fè dèy li. Tann lè l fin kriye manman l. Lè sa a, w a tire wòch sou li. Ki kritik ki pou ta genyen sou fason Rutshelle abiye? Li te mèt te vini toutouni. Kòm toutouni gon lwa ou pa ka mache toutouni, la li ta pral anfrend lalwa. Men l abiye, l abiye jan li santi l pral nan fèt paske manman l te toujou di l, jou m ta mouri, abiye tankou w ta pral nan fèt. Se manman avèk pitit. Bagay ki rele konpasyon nou pa genyen nan ban m moutre nou sa l ye. Konpasyon an, se konnen moun nan, nan yon moman difisil. Konnen ou menm tou k ap gade m nan, ou gen pou nan moman sa tou. Tout moun gen pou yo pase par la. Chak moun gen yon èt chè ki ka mouri, pa gen moun ki vin fè ti sale sou tè a. Li pa gen ase kran, dayè li gon dèy l ap fè. Pèp ayisyen nou pa konn sa rele lè moun gen pwoblèm, lè moun ap fè dèy li pou nou manyen kite yo fè dèy yo. L abiye jan l vle. Si m leve m pral nan antèman la, m met yon sandal wouj nan pye m menm. Men si se konsa mwen menm, ansanm a manman m te gentan pale, te gentan di, men kòman m vle pou al nan antèman m. E si l t abiye an wouj, t ap gen pale? Ki pwotokòl li pral respekte pandan ke manman l mouri? M ap fè w konnen ou menm k ap gade m. Lè yon moun yon atis, li manje, li bwè, li kriye, li gen sansasyon. Bagay fè l mal menm jan ansanm avèk tout moun. E sa k pi di pou li se paske l gen yon pwotokòl l ap swiv. Kote ou menm manman pa w mouri, ou ka leve, ou kouri atè a, ou ka woule, ou ka fè sa w vle. Non li menm tout kamera sou li, l pa kapab. Men fò w konnen se menm doulè a k ap travèse l. Se manman l ki mouri, se moun ki te mete l sou tè a, pèp ayisyen. Jodi a m pap kriye paske lè m kriye m wè l eklate rezo yo paske nou pa konn sa rele gen konpasyon pou moun. Men pou m wè kòman yon moun gen manman l ki mouri kòman nou lapide l nou te fè madan Mika menm bagay la pandan mari l mouri mari l poko gon ti tan depi l mouri nou lapide l moun nan ap kriye dèy li l ap kriye fason nou menm nou reyaji sou rezo yo. M pa ka di nou pa prè pou rezo a. Men ou konn kisa map di? Rezo a avili nou, li moutre vrè vizaj nou. Li fè moun kapab gade kijan nou ye. Se pa san rezon m renmen paj Ti Koze ak Lin nan. Se pa san rezon m renmen ou menm kap tande m la. Lè map gade kòmantè nou yo nap di si w pa ka di yon bagay pozitif fèmen bouch ou. Lè map gade Jean Jacques Lucknid kap pale kap di ann aprann li pito, ann montre l. Mwen fyè de nou. Si nou bezwen gen yon Ayiti, fòk nou gen moun. E mòd de moun sa yo nou genyen jounen jodi a, ki pa konnen pou yo di yon moun kondoleyans nan yon move moman l ye, nou pap ka gen Ayiti, nou pa ka fè peyi. Anpe nan nou menm ki sou rezo yo, ki enfliyansè, k ap kòmante, k ap di tout koze, nou aple pou nou vin gen plas. Bon, ki moun ki pral remèt nou yon peyi? Pandan nou pa ka mete nou nan plas yon moun. Yon politisyen dwe yon papa. Yon politisyen dwe yon moun. Ou dwe yon sitwayen. Se pa. san rezon lè w wè moun ap mache dèyè fanm santi bon an. Mwen mete m nan plas moun. Mwen di lè pou m di ansanm avèk moun santi bon m yo. Konsa tou, lè yo gon moun ki mouri, an prive se mwen yo rele. Se avè m yo pale. M moutre yo konpasyon, mwen moutre yo m sansib pou yo, e sa soti nan kè m. Jodi a tout sa Rutshelle te fè, dayè mwen menm m pa bezwen konnen, dayè vi prive yon atis pa gade m. Wi, yon atis son moun ki fè yon pakèt sakrifis. Lè nou menm n ap dòmi, li menm li la l chita yon kote nan yon fènwa, limyè klere l ap bat pou l ekri, pou l ka fè kè nou kontan, pou l ka fè nou danse. Li fè kòb ladan l men l travay pou sa, l travay di. Manman l, manman l ki te fè l wi, ki te mete l sou tè a wi, ki mouri wi. Pou w jwenn moun ap pale poutèt rad li met sou li a. Ou pral wè yo detere videyo pou yo ka fè hit sou li, men nan move kondisyon. Ou pap janm wè yon moun kanpe pou yo di ase se ase. Dayè sa map di la pap bay kòb, moun pap di l. Men mwen Lynn se pou m toujou kanpe sou rezo yo. Pou m fè pap papa m nan. Paske Ayiti pap ranje ansanm avèk mòd mantalite sa yo n genyen an. Jodi a, kite rad Rutshelle la an repo. Li te mete yon rad ke manman l te di l abiye, abiye jan l santi li byen, abiye kòmsi l ta pral nan fèt. L abiye jan li ta pral nan fèt. Li gen bèl fòm, li se yon bèl grenn fanm. M pa bezwen genyen jalouzi pou sa paske m pa gen bèl fòm ni genyen an pou m kòmanse di tout koze. Ou di mwens paske m pa yon atis nan level Rutshelle pou m gentan rayi l, pou m ap di tout koze. It's not gonna happen on my page. Se travay sa m fè. Ede w. Ede w konprann reyalite a. Ede w bouste sosyete a. Nou bezwen sa. Nou bezwen pou n kore yon moun lè l gen pwoblèm. Se pa ke l atis li pa bezwen sa. Li son moun tankou tout moun. Li son imen. Jan w wè lè manman w mouri w ap woule kò w atè a, lè papa w mouri w gen pwoblèm nan. Jodi a se kou pa l. Konnen kou pa w la gen pou l rive. Lè kou pa w la rive, se konsa m ap kenbe, m ap fè l. Ede m pataje videyo sa. Pou chak grenn moun ki fè yon kòmantè k ap pale de rad Rutshelle. Rutshelle pa gen okenn pwotokòl. Èske Rutshelle gen konseye? Mezanmi, nan manman l wi. Manman l ki mouri wi. Yon dènye omaj l ap bay manman l wi. Pou l pa ka fè l jan lide l di l. Kòmsi nou pa ba l dwa sa a. Chak grenn kòmantè ou fè, chak move pawòl ou di, li aji sou li. Dèfwa, fò n tande lè y ap pale, moun yo di yo ta abandone. Ede l fè dèy li. Ba l on ti tan pou l grieving dèy li, souple. De gras. Kite l! Manman l ki mouri konnen lè yon moun nan yon moman difisil, lè yon moun gen dèy nou sipoze kite l fè dèy li. By the way Rutshelle, rad ou a te tèlman bèl, you look amazing. Ou fè yon bèl efò megri banm sekrè a, lè w fin fè dèy ou banm sekrè megri a, paske mwen Lynn bouch mwen twò bon. Manyè rete gade sa gade nou sispann veye moun travay nan tèt pa nou se pou sa m renmen ou menm kap gade m la paske ou menm ou rete nan biznis pa ou e ou pataje ou abòne ansanm avèm ou ede m fè travay pozitif vi prive moun pa gade nou sa kap pase anndan lakay moun pa gade nou tripotay fouye zen anndan kay moun vin devwale pa gade nou se si li menase enterè la repiblik. Nan kisa rad Rutshelle la menase enterè la repiblik pou moun ap vin pale de li? Nan kisa fason l fè dèy li avèk manman l menase enterè la repiblik? Kite madanm nan an repo l. Nou chèche tout jan pou n touye l. Nou chèche tout jan pou n detwi l sou rezo yo. Kite l fè wout li. Rete nan bò pa nou, li menm l ap rete nan bò pa l. Poze!